E lè w abite? Premye nouvèl. Oh, m pa bezwen fè yon chema pou ou non. Bon, m dòmi la, m fè tout bagay la, everything la, so ou tou ban m rete. Yeah. Ou pwomèt mwen yon soti. Si ou pa fè sa, mwen m ap goumen tankou de pò. M p ap ba w kòb mwen pou granmesi non. Oh, gad Moun pa manje lajan m pou granmesi. Oh, oh. Menm yon ti bo fò m fè l, tande sa m di w la. Plis ke ti bo menm, si w vle gwòs menm, w ap gwòs. A 1000 dola ou gwòs. Kisa w dekouvri menm? Sa w dekouvri? Ki zen? Sa k pase? Monchè, jiskaprezan e teyat k ap fèt wi menn. Kòman Poko sa? gon vrè bagay ki nan kay la vre. N ap dewoule, jan m ap swiv sitiyasyon an, poko gon vrè zen vre menm. Gen chans ou gen la, gen nèg ki pa genyen yo frè m. Tankou? Ou wè Mima? Mima gen nenpòt 52 nèg k ap koze avè l nan zòn nan. Yo pap kite w jwenn kòm pou banm on bèl omaj non, e moun yo kap tou rache m met nan chache al jete m wi. Ranje w mwen t nan bò m. E konsa w pran l, konsa w wè l? Yeah, e konsa. Non men e pa sa ditou. Kisa w di? Gon domino anlè a nèg yo toujou fè dènye lè ladann. Sa se konn ou frekan anpil wi papa. M chèf, m pral nan jwe domino ansanm avèk Sivil, m pral fè Sivil fè m chen. Met sa nan tèt ou, ou wè nan lavi, ou pa pè di sa w pa gen. Ou wè mwen menm jan w wè m nan la, depi w wè m bezwen yon bagay, m goumen pou m posede l. Met sa nan crâne ou baz. Èvè jan, jan èvè, Erika sipoze fanm ou, e sa m di w. Ya frè m. Non monchè gen bagay ou pa konnen. Banm esplike w frè m. Ou wè G-five? G-five se te pitit sè Mimoz. Ya, sè Mimoz ki te rete nan lòt riyèl la. Manman G-five ki se sè Mimoz vin mouri, kounye a la menm, G-five se yon nèg ki respekte moun depi lontan. Li te toujou ap rele Denica matant. Epi Denica tou pran misye, l adopte l. Men misye pa anyen pou Denica vre. Non monchè, Denica yon manman foulay li ye. Bon m di w monchè, G-five se avè nou l grandi. Manman G-five te rele Sè Mimoz, li mouri. Piske G-five te respekte moun, Denica pran misye, li grandi l avè nou la. Bon gen Chichi a menm. Chichi, Chichi pa konn sa G-five ye pou li. On lè w tande l rele l kouzen. On lè w tande l rele l frè. Non monchè, si yon moun pa konprann papa, w ap panse se yon game ras kabrit k ap jere wi. Wi menn, paske G-five pa fanmi nou monchè, li jis rele Denica matant. Misye grandi avè nou nan kay la, men misye pa fanmi nou. Ya menn. Anben oke gason m. Jan m di w la, rezève yon ti plas pou mwen kapital tande. Paske game m ap mennen an la, se yon game frajil. Anvan m ka, lè m pa atann la m ka fè yon kou touye sou youn nan kay la la, m tou file kapital. Pa gen danje gason m. Sa p ap pase. Mwen menm. Denica tèlman visye menn. Fè moun anvi pran nou pou ras kabrit nan kay la. Son moun pa konprann. Oh. Men mwen wi. Kòman, sa k pase? Oh, bon di m vin kote w gen eksplikasyon pou ban m pou sa m te Bon, pa menm di m bonswa chèf pou nan nik parèt men ou. E chèf ou ye? W ap di bonswa chèf. Bonswa chèf, sa k pase menm? E ou mèt tèt frèt wi menn tout bagay sou kontwòl. E pou kounya la m ap fè misye wè bote w, kapasite w, talan w, pou kounya la menn m ap fè misye wè sa yo menn. Men ou mèt poze w ap bon. Men kisa w di l, kòman w ap fè l wè bote m nan? Kisa w di l? Oh. Bon e mwen k sou yon dosye, kòmandan k sou yon dosye kounye w ap vin di èske w ap bon? Kisa w di l? E sa m bezwen konnen, kisa w di l? Wè, gon bagay ekstravagan m di misye de ou. Wè misye mouri frèt. M di misye, wè, vye ou menm wi. Vye ou menm, ou gen 52 nèg k ap koze avè w nan zòn nan. Bon Tcheley pa gen 52 nèg nan zòn nan ou di l gen 52 nèg k ap koze avè l. Bon mwen menm, M vo 40 nèg, lè m fache m vo 80. Kounye a w vin ranse la. M te gentan konnen depi se ou m mete sou dosye a, e lajan m ap fin manje epi pou ale. Pa fè sa non. M ap manje lajan w ko peye. M ap manje lajan. Oh, kòman m ko peye a men m gentan voye yon mwayen pou ou deja? Oh, oh. Ou sipoze kòmanse fè sa m di w fè yo. Poze w, poze w. Sa w gen ou cho konsa? Kounye a w gen pou wè di lè di ti nèg la ou m lougawou wi. Non, m pa bagay pèsonèl ou, m pa nan di bagay sa. Kòman bagay pèsonèl mwen Tcheley? E pa ranse w konn ap ranse avèk tout ti koukout ou an? Ranse m ap ranse. Ranse m ap ranse. Ban m wè po mouda w. Po mouda w boule. Tèlman dife limen nan mouda w kounye a w vin ranse la. Wè, wè m M pa di misye bagay lougawou mèt tèt frèt m pap di misye bagay sa. Men m di misye plen nèg nan dèyè w. Pa fè sa, pa bay manti, ki plen nèg m gen nan dèyè m sa la? Sa vle di, ou nan yo tou la, jan m ap pale a? Bon Mima, e mwen wi, e mwen ki pa vle renmen ansanm avè w, m wè tout efò w fè, m apresye efò w fè, men ou pa nan sans mwen, ou pa nan stil mwen. E sa k fè m pa ansanm avè w, paske yo m se yon kòmandan, kòmandan pa konn gen fanm, kòmandan se kraze yo kraze moun. Ou poze w la? Poze m la wi, kòman w ye anfòm? Anfòm wi. Yon ti fim ayisyen m bezwen gade la wi. Ti fim ayisyen? Oh, gon sit ki rele rago.tv wi. Se vre? Konn tande pale de li vre wi, but m poko antre sou li. Oh, ban m tcheke l pou ou. Men, wè avèk sa la, tèt frèt. Ou gen tout ti bagay ou nan men w an. Ya, m konn tande pale de li. Yeah. Degaje w. An pasan, m renmen jan w ye a wi. Ou wè jan w ye a, you look good. Mèsi. Ou kapab soti konsa pita. Ou pa bezwen chanje anyen. Kòman m kapab soti konsa pita? Bon, m gen, ou pa konn si m pa gen bagay pou m fè pita, ou pa konn sa m pral regle. Ou bliye si nou te gen yon soti pou n te fè, ou te pwomèt mwen yon soti. Wi, men m pa te ba w jou, m pa ba w dat, m di w lè m prè m ap fè w konnen. Men sa k pase k fè w pa ka ale jodi an la? M pa gen tan, m gen yon bagay pou m regle la pita. Ou si se tan ou pa gen oubyen se pou mwen ou pa gen tan? Kòman pou ou m pa gen tan? Ki rapò m pa gen tan pou ou a? Pou mwen ou pa gen tan. Why ou di, why ou di m pa gen tan pou ou? M gon bagay pou m regle pita sa w vle m fè. M pa t janm te ba w dat pou n soti. Ok, n ap soti men e pa jodi a. Wè si w gon pwoblèm avè m, di m li. Ki pwoblèm m ta gen avè w? Kisa w fè m? Ki rapò pou m gen pwoblèm avè w? Ou te eze jodi a? Si w gon pwoblèm avè m, di m li. Paske nou fin planifye, m konnen m gen pou m soti avè w. Cheri tande, nou planifye men nou pa te janm te gen dat. Nou pa janm te gen ni dat, ni jou, ni kilè, ni anyen. Anyway, anyway, m pa konnen e. M ap tann ou a 5. Ki nan nou resto? M poko konnen non. Ah bon, m pa konnen. 5 è, jan m di w la. Ki nan nou resto, n ap wè. Pa konnen. Talè la m al renmen ansanm avè nou la, n al vòlè bagay moun, n ap rele m pou m al libere nou. Kounye a la bon se yon chèf ou ye vre wi, gade yon bagay nan kò w. Nòmalman, woule m poko fè w woule, e djip m poko fè w fè wi, ki fè w ap ranse avè m konsa. Bon ou pa, bon Mima, manman w pa konn sa w ap chache gason, w ap peye m pou m ba w nèg, ou pa wont? Ou pa wont? Kounya la ou sanlè al fè moun pou mwen nan zòn nan la. E men pa cho m cho non, m di w Talè m bay chipoun nèg la. Wap vin ranse la. Talè m bay chipoun li. Antouka, m pa konnen yo so, ok, m kwè, m lage dosye a nan men w, m kwè nan ou. Poze w, tèt frèt, m ba w yon ti avans toujou la. Kòman avans la? Oh, chak lè w wè m kounya pou m ap ba w kòb? E pa konsa bagay la ye? Pou yon sòl avè w? Oh. E pa konsa bagay la ye? Non. Dayè, m pa ka mize san ke m pa jwenn okenn. M poko satisfè. Fè kachap la bèl, fè kachap la bèl. Li te sipoze gentan ap rele m oubyen ekri m oubyen kòmanse. Fè kachap la bèl! Oh oh. Ok, m ap ba w kachap la. Men aprè m fin ba w kachap la, fò l ka rele m oubyen m pa konnen. Fò l kite yon mesaj pou mwen. M ap fè misye pull up sou ou. Ou p ap nan di de pawòl la. Pandan li vini, li tou souse djòl ou. Enben ok. Tou souse. W ap griyen bèk ou. Ou mèt ale menn. Pa gen pwoblèm. M ale m ap fè kachap la. Voye kachap la. Ok. Se mesye, Mima bezwen gason. Ou bezwen fè mawoula lougawou tou? Oh. Kòman w ye la manman? Oh, m anfòm wi cheri e ou menm? Ah, ou konnen m poze, Mima poko rive la? Dat sa m ap tann Mima li poko janm vini non. Oh oh, tèt chaje. M grangou pitit, pa gen anyen pou manje la. Al nan kizin al gade. Ah ah! Ou ranse. M vin lakay ou kounye a e m w ap voye nan kizin pou m al gade si gon bagay ban mwen l pitit. E grangou m di w m grangou wi. Wi ann ale n al gade non. Anben ok ann ale. M panse Mima la deja wi. A poko vini depi maten m chita ap tann. Tèt chaje. Mezanmi sèm, fò de lajan fè bagay la pou nou manje tou wi. Kisa m pral fè la? Nan ki bagay manje m te ye kounye a? Bon, pandan n ap pale a la, sa k te pase finalman? A kisa? Avèk kisa ankò? Ou pa gentan wè de kisa m ap pale? Oh mezanmi, pa pale de bagay sa la. Bagay nèg la ki te vin lakay ou. Pa pale de sa la, nan kay la la. Jwèt m nan la se bouda men pou lapolis ye, ou pa ka fè m anyen. Se ou menm ansanm avèk ti nèg sa. Anyen tou pa janm pase. Non, bon m te di w m pa nan anyen avè l, m pa vle anyen avè l. Gade pa manzè menn. E just zanmi nou zanmi wi. Ki bagay m te avè l? Zanmi? W ap achte rad, w ap abiye, w ap bay manje zanmi. Bon l pa gen, si m pa ba li kiyès k ap ba li? Li pa konn anyen de li. Ebyen omwen ke l fè yon bagay an echanj sèm. Bonswa. Bonswa. Ou fè ti tele w? Wi. La nan yon kay w ap viv avè nou menm non m pa konnen. Kòman w rele? Ou panse li enpòtan pou w konn non m? Of course li enpòtan, si w nan yon kay ansanm avè nou, si yon moun vin mande pou ou, kòman m ap fè di l kiyès ou ye? M pa kwè gen moun k ap vin mande mwen non, m pa gen zanmi, m pa gen, but non pa m se Murphy. Oh, Murphy. Joli prenon. Mèsi. M pa t panse t ap gen moun nan non sa yo non k ap rete bò isi an. E mwen menm, ou pa mande m non pa m? Kòman w rele ou menm? Chichi. Ok, ou menm tou gen bèl non. Mèsi. Ban m di w, ou pa bezwen panse isi an la, mwen menm m pral gen yon pwoblèm ansanm avè w. Kèlkeswa fason w rantre la, m respekte sa e ou se yon moun mwen apresye anpil. Vrèman? Yeah. M kontan konn sa. Enben, m ap kite w. M te vle fè w konn sa, so m kite w gad ti tele w, enjoy ou. Anchante. Anchante. Ok. Ok, bebe. Ou manje? M fè sa, wi. Ok. Humm. Antouka, sè m, byen fèt. An, ou pa konn kiyès k ap koze avè m? Kiyès? G5, pitit. M tande, oh li gen epòl li la, ke nenpòt lè m vle pale a yon moun l ap tande m, bagay. Li la pou l koute m. Ah, pita m tande, m tande l ap tann mwen nan yon restoran ki bò kote vwazin nan te rete a, a 5 è. Ou prale? M pa konnen, m ap panse. Li, e jan l pale a wi ki fè m ap panse toujou. E tankou se yon, m dwe l sa, tankou se yon obligasyon m genyen pou m ale a. Non, ou pa oblije ale. M pa konnen. Antouka, G5 sa m pa santi l ditou non. Oh. M pa ladan, si gon bagay k ap fèt, m pa la. Sa l fè w? M pa konnen, m pa santi l. Apa ti nèg sa w ap depanse lajan tout lasent jounen nan li. Kòmsi, men kisa m wè? Si moun nan envite w sòti, fòk ou dakò, fòk lespri w dakò, e pa vre Sti? Si w pa santi w vle ale, pa ale. Mwen menm. Ti nèg sa yo di w pou degaje w met men sou li, w ap achte rad, w ap okipe, w pa janm met men sou li. Bon si m pa ba li kiyès k ap ba li? Bon li pa gen moun. Enben ok, de pèp, eskize m. Ou prale? Fon bagay nan kwizin nan, m ap reflechi. M ap panse toujou. M ap fè nou konnen si m prale. Enben ok sè m. Men dlo la. On ti pwa met bouyi la wi. Sa sa. Tcheley! Oh. Talè. Kote w ap pote bourad de pye devan w lan? Kòman, kòman Tcheley a? W ap rele chèf Tcheley kòmandan Tcheley? Sa k genyen frè? E finalman, koze w pa konn koze menn. Yo, Joly frè m, bay, bay koze avèk fanm menn, bagay sa yo pa nan sans mwen menn. M pa konn fè bagay sa yo menn, bay m depi piti menn e chèf m te bezwen. Wè e chèf m chèf. M gen tout fanmi m chèf, m gen tout, tout bagay mwen chèf menn. E finalman menm, jan w ap pale de chèf sa la, Tcheley, e si w t on bon chèf? Sa w wè sa w bezwen fè a Joly, li p ap pase. Ou dèyè demoralize m, ou dèyè down mwen, li p ap pase piti. M konprann ou, m sou, m sou, m sou, m sou menm. Ou wè m se nan chèf menn, Menm yon bon kazèk ou pa ye bò isi a. Wè, m pap ba w manti Joly, wè. M gen pou m achte yon minòt pou m minote tout ti sousou, tout sankonsyans ki ret nan kay sa a. M ladann tou? Bon, depi w mouye bòdè, e ou l ye. Kiyès ki sankonsyans lan? Depi w mouye, e ou l ye, e sa m di w, e men menm. Bon Tcheley di Joly sankonsyans montre w yon bagay. Sankonsyans! Oh oh. Ou gen kran wi. Sa k pase? Oh oh. Ou gen kran. Respè wi. Mèsi freo. Sa k genyen menm? A pa m ba w jere yon bagay mwen Tchepoun. Ou pa janm ban m okenn rapò menm menm baz. Monchè Denica, m pa vrèman wè gen gran bagay non, e sa k fè m pa di w sa k genyen. Sa vle di e nan street m wè la moun yo fè ti vire yo, yo pa fè gran sòti vre. Mwen menm dèfwa m sòti m al manje. Dèfwa w sòti w al manje? Kibò w al manje a? Tchepoun e pa la w manje chak jou, maten ou dejene, aprè midi w vin dine, pita w vin soupe, ou janm al manje lòt kote? Ou panse w gen kontwòl mwen vre Denica? Pafwa m fè ti fant m vire m al manje. Pa di w al manje monchè e lè w toujou ap manje. Ou pa ka ap manje lajan m, w ap manje manje m la pou w pa ka ban m bon bon sèvis baz. Epi sòti yo fè tou e plis sou machin Denica, m apye. Oh, kòman w apye a? Ou pa ka achte yon ti 110 ban mwen mwen menm pou m vire lè pandan yo demare m demare dèyè yo? Ah, men kaka! Mesye pou n di m achte moto ba li. E kwè e chèf nou ye? Kot bakòp la? Tchele pran l ap siyonnen tout zòn nan, ou wè Tchele ban m tan pou m moute bakòp sa w menm. Mesye, nou gen anpil odas wi, pou n ap viv nan ilizyon konsa, pou n ap bay tèt nou manti konsa. Pandan nou konnen tout moun sou katye a konnen n pa chèf vre, kote w bare bakòp sa w vin ban m manti a? Si Tchele tande w ap di bagay sa l ap mete w cho wi. Pou la mesye nou ye avè m nan zòn nan pou n ap ban m manti? A gen badji n ap vire w ap di n pa chèf. E respè sa ou pa vle ba nou an? M pa ka tann kilè pou yon bon chèf mare Tchele a vye badj li achte sou chenn sa tande. Sou Amazon sa tande. Baz, m ap di w yon bagay. M ba w jere yon bagay mwen paske l enpòtan. Ou wè si w pa ka jere l, jis di m ba yon lòt moun jere l. Afè m ye Denica, ou konnen, lè pou w jwenn bon bagay lè w ap jwenn li. Men m pa ka fè manti tou. E moun yo e la yo ye yo toujou ansanm bagay yo pa fè gwo street vre. M di w tout gwo street yo e sou machin. E kwa e dwon ou ye? E kwa w di tout kote bagay la ou gen kontwòl li? Si w dwon vre. Montre m, pwouve m ou se dwon tande papa. Enben, m mèt poze w, tout bagay ap jere. Fè m cho avèk Denica la e m pa ka ba l manti. Tap fann djòl ou la si w pat gen kran. Ou te manke tap tranble la baz. M tap fout ou plizyè kalòt la menn. E m di w sa deja Joly. Si w wè si w pat kòlèg mwen lè konsa m fè w woule deja. M kraze figi w deja, m arete w deja. La de tout fason frè m pran dosye m nan o serye menn. M pa koze menn, m pa nan bagay sa paske yo m pa gen kòb menn, m razè menn. Paske gon ekip ti chèf menn ki bezwen touche nan menm menn, chipoun bezwen touche menn, yo. On baz ou genyen. Oh, bon m plen ti chèf dèyè m menn, plen ti chèf k ap travay ansanm avè m menn. Hein? Moun wap pede di m koze, koze, koze avèk fanm menn, men m peye ou pap peye m. Yo, m ap panse pou sa menn. M ap panse menn, paske yo, m vrèman bizi menn. Ou pa enteresan ankò non menn. Chè pa enterese m pa enterese non menn. Yo, dosye, dosye, dosye fanm sa menn, son bagay menn, fò m byen analize l menn. Konprann? Fò m byen analize l frè m pa ka annik pote boure konsa paske m pa vle moun al vin pran m pou ti chèf, fò m pull up sou manzè an chèf, Lanmèd tande menn. an kòmandan. M te fin wè bèl gason devan je m la menn. Ou pa anyen. Ou pa anyen menn. Gad kapòt nen w. Ou pa anyen baz. M pap arete w. M pap arete w. M pap fè w woule. Ou pa anyen devan je m ankò menn. 10 djip. 10 djip. 10 djip. Yo di 10 djip pou nan vin bagay. 10 djip. Kòman 10 djip la menn? Djip. Djip. Ah. Wap fè m fè l vre menn. M ba w chans lan tande papa. M ba w chans lan menn. M pral anndan frè m. Pa gen manje non menn. Ou serye? M di w pa gen manje, ou kòmanse ap, oh, w ap leve zing ou sou mwen menn. Pa gen manje anndan? Pa gen manje mèt la. Ah, m bay vag frè m, m pral, m pral kot vwazin nan anlè a menn. M pa kwè, oh, twazyèm kay mwen k ap bay dezòd sa. Wouyy! Mima, men yo tiye l. Kiyès li mouri lèd wi. Oh sa fèm mal. Oh. Kisa l ta ye? Mima, lè a pase sou mwen, m pa nan randevou a. Ki randevou sa? Randevou a G5 la. Men li gentan 7 è, te a 5 è wi. Bon pitit, ok, poukisa w ta prale la? Ou pa t menm anvi ale vre a tout kè w, ou pa menm wè moun nan. Wi, men ou konnen m gen randevou avè l deja. Kounye a, li pral rete ap tann mwen nan restoran, sa pa fè sans. Ah ah, ou te gen enterè pou w ale. Ban m di w, si w pa renmen moun nan envite w sòti w ale, se espwa w ba l, ou pa konn sa? Pa kesyon de espwa, e manje nou pral manje, sa pa anyen. Ok, èske w te sou ale ak kòk ou? Ou te sou ale? M ta prale, e just manje m ta pral manje. Ya, men lè a gentan pase pitit, an fin gad fim nan tande pou pa dekonsète. Bon m rele l, rele l. Sa pral rele a? Ou pa dwe moun nan tout bagay sa non pitit, moun nan ap konnen ou kòmsi w twò bagay ou twò sou sa. Ah, sa, m santi m mal wi pou li kounya. Sa pa fè sans. Fim nan fini. Ou prale demen fè bliye l, si l rele w ok, men ou pa bezwen rele l ou menm, paske jan w ap enjoy ou la pitit, ou pa enjoy? Ah, m enjoy men m pa sa fè pa serye. Depi kilè mwen pa menm te ba moun nan men ou pa pou di yon moun ou gentan renmen avèl. Mezanmi m pap kapab. Ey Erika, banm di w jodi a nou sipoze renmen. Kòman sa? Fann nou sipoze renmen jodi a paske sa m santi an menn. Yo m vle pou konsome sa m santi an. Sa w santi cheri? Yo, dèfwa, dèfwa li emosyon, dèfwa li lanmou, e selon jan w pale tou menn, li ka rayisman wi. Men cheri rayi m sa m fè pou sa w te rayi m? Oh, sa k pase w? Sa w genyen? Misye sa fou wi. Men m pap deplase la menm san m pa gon mennaj. Oh, an pasan ou menm ou gon bèl souri. M mèt kenbe l a 45 degre ay. Ou pa bezwen bay li a 90 degre non. Eh depi ou ri fò la, djòl ou ap rive dèyè zòrèy ou. Tanl frekan! Tanl frekan. Bon sa w gen sou moun konsa? Wè, m prale la. Ale, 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 wè lè m gad fim. Wè m prale la men m ap kite nanm mwen la pou l gad chouchoun nou chak ki la. Oh! Ebyen y ap wè bèl bagay. Nèg sa fou wi. Si l fou, okipe pou pa okipe l wi pitit. Kòman w fè avè l? M pa okipe l. Oh, bonswa. Bonswa. Randevou a te byen pase? Ki randevou sa? M te wè tout bagay. Wi, men m pa te ba w jou, m pa ba w dat, m di w lè m prè m ap fè w konnen. Men sa k pase k fè w pa ka ale jodi a la? M te wè tout bagay. Yeah! Se randevou a te depase. M te mete w chita, m te di w m gen randevou. Oh! Antouka, m la si w bezwen pale, si w bezwen moun kòmsi pou pale, m la. So, Ou la. M disponib. Ou disponib. Yeah. Antouka, m apresye sa. Men nan moman prezans ou, li plis deranje m olye l aranje m. Se tankou m te nan yon dezè, m ap mouri avèk swaf dlo, ou ofri m pen olye de dlo. Oh wi? Yeah. Dakò. Ou plis mwen egal adisyon Men domaj mwen gon adiksyon. E rezon sa ki fè w pa t ka vini an. Ki fè m al tann ou an e pou misye w blo m nan. E pa kesyon de misye m te di w m ap okipe, m te gen bagay pou m fè jodi a. Yeah! M wè w okipe vrèman. Donk se misye ki okipasyon an. Misye pa gen anyen pou l wè, just m te di w m gen bagay pou m fè epi that's it. It's ok, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. E ou menm, sa w panse w ye isi a ou menm? Pase m pa konprann ou menn, ou sot kote w soti, m pa konnen kote yo pran w, ou vini la menn, m pa konprann ou menm isi an non menn. Sa w panse w ye menn? Yo, se sa w ap di yo k pou fè w santi w byen menn. Ou mèt degaje konsyans ou m ka ankese, man. M konprann ou. Sa w ap sibi a e raj wi. Sa m ap sibi a raj? E jan m di w la. E kounya? Nan m santi m anba sou tray, dlo je m pa janm bay. Èske si l tounen nan kòlèt li m pap lage on bal? M santi mwen ak nanm mwen dekole, jan m badman, e kòmsi kè m ap devore. Li fè m varye lanmen nou, hey. Lanmou fè m varye lanmen nou, m varye, nou gon ti k fèk varye lanmen nou, hey. Gad jan m varye lanmen nou, m varye, hey. Jan.